Gade, poko, poko, poko. Si w gen plis ke 20 an, epi ou wè chak mwa w ap rekòmanse a zewo san w pa gen okenn kòb sou akawont ou, sispann gade videyo pou 45 segonn. M pa pral di w travay plis, ni m pa pral di w chache yon dezyèm djòb. Men yon sèl bagay m pral fè w fè depi jodi a menm. Chak fwa lajan antre nan men w, toujou retire 10 pousan avan menm ou depanse whatever kòb ou gen pou depanse a. Se pa paske 10 pousan sa pral fè w rich, men li pral aprann ou fè yon bagay ke anpil lòt moun poko pare pou fè. Viv ak mwens pase sa w touche, se premye etap tout moun ki rive bati yon baz finansye. Lè ou metrize sa, ou ka aprann bati yon fon dijans, ou aprann envesti, ou ka pwofite opòtinite lè yo parèt. Men si ou pa rive kenbe premye 10 pousan sa, pa gen okenn estrateji envestisman ki pral sove w. Pa kouri chache fè plis lajan an premye, men pito chache aprann jere sa ke w deja gen.